Dispozisyon yo nou sanse pran yo deja, paske m chita ansanm avèk CP ki se komisè prensipal jiridiksyon an. Donk nou planifye e li sanse mete twoup li yo an branl, donk pou trake bandi yo, pase o nivo de Charèt, nou pran de dispozisyon kote toujou gen prezans lapolis. Paske ou konnen nouvèlman la, yo sanse chanje kòmandan Edmo ki te la a, gen yon nouvo kòmandan. E nouvo kòmandan sa a, m sòti avè l deja, m wè se yon moun ki ka travay, se yon moun ki konn travay. Donk, popilasyon an pa bezwen bay tèt yo pwoblèm, yo mèt rete tèt frèt. Nou menm, lajistis a lapolis, nou nan lari a. Depi se bandi, kèlkeswa kote yo ye a, depi nou gen enfòmasyon, n ap rive sou yo. Nou genyen zòn Blokòs, e semèn pase nèg yo soti ak gwo zam yo. Nou gen Kafou Lanmò, se batay ki genyen avèk manchèt, m pa konnen ki dispozisyon ke n pral pran pou n arete mesye sa yo. Bon, nou an planifikasyon, nou an planifikasyon, sèlman nou p ap defini estrateji nou an ond, jisteman pou moun yo, pase bandi yo menm yo gen estrateji pa yo tou. Depi yo konnen w ap rive sou yo, y ap pran demaki. Donk se sa k fè nou planifye pou n mete lapè andedan jiridiksyon. Ok, komisè, nou pral.